kòman nou ye, kòman nou ye? Ou menm k ap prepare yon mizik ki ta renmen fè yon beat rap kreyòl, beat konpa e beat salsa bachata, n ap di w tcheke nan nimewo sa n ap kite anba deskripsyon videyo a ki se JMS Galaxy Media Studio. Nan estidyo sa, w ap kapab jwenn tout sa w bezwen, nenpòt beat ke w bezwen, rap kreyòl, konpa, nenpòt mizik li a nan nenpòt lang. N ap di nan estidyo sa w ap kapab jwenn tout solisyon an. Ou menm ki te renmen fè yon mizik ki pa t jwenn estidyo pou t fè l, enben tcheke nan nimewo sa kisa w ap tann ki se Galaxy Media Studio. Tcheke nan estidyo sa w ap kapab jwenn tout travay ou nòmal, tout sa w bezwen ki se JMS Galaxy Media Studio. N ap kite nimewo a nan deskripsyon videyo a pou w kapab kontakte nou. Ok, bye, mèsi. Non chéri. Poukisa w fè m manti? Hein? Ok bebe, m pap ba w manti. E pa manti. Gen bagay kòmsi. Verite, ban m verite. Ok, se yon bagay li pote pou mwen, pou m ka jere yon bagay pou li. Fini. Ok? Men e pa kòmsi yon bagay Men ok, men m ta renmen konnen kisa w gen a misye. Kisa w jere misye? Ok chéri, apre de jodi a w pap janm wè misye ankò. Se yon bagay m t ap regle pou li, m fin regle pou li, dja li ban m yon bagay pou m fè pou li, li pap vle wè m ankò. M ta swete bagay sa se yon bon bagay, pa vre? Yon bon bagay li ye cheri, ou pa bezwen enkyete w tande bebe. Pa fache, sa l gen men se sa gen l fache konsa. Non oh, chak jou nèg ap vin kote w e se pandan ke m toujou avè w li parèt sou ou. Ebyen ok cheri, li pap parèt ankò, ok? Li pap parèt ankò. M pap gen kont a misye. Cheri m di w li pap parèt ankò. Ou pa ka kwè m? Ok. Oh, atis pa m. Apa ki la frè? Pwoblèm ki pase pou jwe ak madanm mwen. Sa di pa ta yon ti kou vit men. Frè m pa ka kite m pa ka bon. Ah, nou wè, nou wè, nou konsantre kò m nan zòt mwen. Fò kite yon ti kou vit tankou yon lòt lòlè. Wap fè konsa. Pa di m anvi koze la. Non, e madanm ou m gen respè pou li, men e pa sèl mwen e mache ka pran l, men sa w ap fè la menm. Depi wè sa cheri l gon entansyon. Ah pa fè sa cheri. Wè se pou grenn mwen ye. Li pa gen dwa pa konnen. A konsa ankò mwen frè. A pa nan deta papa, se pa la non frè. Kote l ale? Baz, pa konn si e bòdè fòkè papa l la menm kap bay manzè pwoblèm frè. Menm nan telefòn bòdè menm pa konn manzè papa m ka ale. Ale chak jou menm ou gon fanm diferan, ou gon pwoblèm. Ah non mwen pa konn Ou wè sa m vle di nan menm? Non monchè. Ah non monchè papa menm. E chak jou ou gon fanm diferan. On tou nou di pawòl la ankò menm. Poukisa w konn madanm ou ap pran l? Ou menm pa la e pa menm ou. L ap pran pou ou pa. Ah non pa fè sa. Bon tout bagay. Ok, ok m dakò e chak jou m pa kontan. Reyalite a m konsyan. Men pa bliye tou, nou menm e chak n ap se nou yon bon l ye menm. Ale tou pa ou poko janm jwenn bon paw la menm. Si m te jwenn bon an, l t ap nan bra m menm. M t ap konsantre l menm jan w konsantre madanm ou an, w fè la. Mwen m jwenn bon pa m nan cheri. Èske li pa ensè? Zanmi w pa ensè menm? Non, li pa ensè. Ou ka chanje la yon lòt aprè. Li pa ensè. Ah cheri, non, non, talè, ok, ok, ok. An palan de sa menm, so m vle chanje lavi m menm, fò m jwenn yon moun nan stil mwen, wè sa m vle di zanmi m. Enben, e pa yon pwoblèm, m ap tcheke pou ou. Defwa m pa kouri dèyè byen materyèl la non menm. Se yon kesyon de kalite. Oh, ou se patnè m li ye cheri menm. Non, n ap pale, m ap pale nan telefòn. M konnen menm si m ap kite l pale avè w. Paske tanperaman w jan w ye a m pa fin renmen l. Gen rezon. Dayè, ok, si w ap swiv respè, Se li k kòmande m frè, se li k kòmande m. Gèt. Se bon ke sa e pwoblèm sa m gen avè l. Depi w wè l baze sou ti fanm, li konsantre l nèt. E misye manke goumen avè m la papa menm pou fanm nan. E pa anyen non menn. E depi w wè sa frè, e byen souse pou li menn. E byen souse pou li. Sa vle di li pa t kòmsi abil nan bagay yo menn. E byen souse pou li menn. Men mwen pa misye papa menn. Ale pou fini frè. Fò m trase yon egzanp sou li menn. Kareman nèg la di m o madanm ni, madanm ni. Sa vle di mwen menm ki poze m pou kò m la son chen m ye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm frè. Si kounya. Oh. Yes. Ou ap viv toujou? Kòman sa? Non, non, non. Gen yon chat ou ye. E 7 lavi ou gen. Kòman sa? Ou gen chans wi, manmzèl, ou gen chans. Oh, oh. A ou mare pwen, avèk gen nan pwen ti te ba w bal la? Kèt men, fi sa genlè goche men. Pwèt, e nan tèt m te voye al ba w bal la, ou nan tèt wi. Li genlè goche, bal la genlè al pran nan ponyèt. Ah, e ou k te voye m al fè sa? E ou k te voye yo vin ban m bal? E mwen menm ki te voye al ba w bal la wi. Ou ta konnen lanmou kouzen m ap rete konsa, lanmou kouzen m ap rete konsa. Kot sa pale nan lari a m tande, m tande. Ou menm k al voye kidnape kouzin mwen an, ou pa peye moun nan, ou rive ta, anpi yo ri touye kouzin mwen. Haa! Ou wè lanmou kouzin p ap rete konsa, lanmou kouzin p ap rete konsa. Ou wè bal la yo pran nan ponyèt la? Lè m voye al tiye w, e pa nan ponyèt l ap ba w bal la. Nan tèt. M pral pale ansanm avè l, m pral di l konsa l gen pou kenbe zam lan byen. M pral mande si l goche. Gen zam lan byen, kounye a nan tèt yo pou yo ba l la. Ou kouzin an p ap rete konsa. Fò m jwenn bout ou jiskalafen. Ayayay! Ou wè m ap di w yon dènye ti bagay. Wè si pawòl sa pran lari, m ap tou foure yon tò met li. Ah, mantò w ap bay. Antere. Wè jan w wè kouzin w pase a, w ap pase konsa. Ah, mantò w ap bay. Ou wè m kòmanse avan m fini wi. Ou wè se yon moso moun ou ye la wi. W ap wè. Fò m fini wi. Se nan ponyèt, se pa nan, se pa moun. Ou wè jan w wè kouzin w pase a, w ap pase konsa. Depi pawòl la soti, m ap tou antre, tou antre mete li. Sa pou di w p ap mouri. Ha! Ou moso moun ki la wi. Ou wè jan, ou wè yon chèch la, m ap demi fini avè w. Salopri. Apa m rele mon konpè li poko janm parèt, marenn maryaj la, sa l dwa koze toujou la menm. Li di m l ap vini, li poko janm ka vini. M ap tann li. Stop. Ok. Oh, mon konpè! Oh, oh, makomè, se lakay ou n ta prale la wi. Ah, ou konnen mon konpè, pa tout bagay n ap pale pou nou pale nan kay. Kouman w ye la makomè, kouman aktivite a ye la? Pa pi mal non, n anfòm, ou konnen. Mezanmi! Fò nou fè yon ti pale deyò. Sa k regle menm, kouman aktivite a ye? Ah, tout bagay anfòm wi, tout bagay kòmanse ap mache pezape. Oh! Eh, mon konpè, poukisa w konnen m rele w la? Wi, wi makomè. Ou konnen Philippe e jèn ti gason li, li pa konn anyen de sa k ap fèt la. M t ap pale de afè pou n te fè yon soti al kay bòkò. Kòm e timoun li ye, li di non, li p ap demere nan bagay sa. Sa w panse si nou menm avè w ta fè yon soti pou nou wè kòman bagay sa fè ap pase? Bon, sa li pa t ap gen pwoblèm. Non, li pa t ap gen pwoblèm. Mwen menm tou, m te di misye fò l met gason nan gason l, pou l di yo, men se pa yon pwoblèm, m te ka mennen l. Nou te ka fè yon vire, wi. Paske m ap pale avè l pou n ta fè yon soti al kay bòkò, li di non, li pa prale, bagay, sesi, sela, se lòt. Bon, sa vle di nan tristès. Wi, sa vle di mwen menm avè w konnen fanm a gason kòm papa Philippe pa la pou le moman. Nou parenn maryaj prezante yon papa. Egzakteman, egzakteman. Mwen menm avè w n ap fè yon soti pou nou wè kisa k pase, si Sophie ap marye, lè bag pral mete, pa deja pou l pran bal. Bon, lè fini ankò menm bagay sa ou menm li t ap pi bon toujou, poutèt sou premyè, depi sou premyè madanm li. Wi, sou afè bagay love li a. Non, tout bagay sa fò nou fè yon sòti, fò nou sòti, fò nou sòti pou nou wè kouman tout bagay sa ap dewoule. Wi, fò nou, fò nou. Non, l ap enpòtan anpil, l ap enpòtan anpil. Mezanmi, men. Kòm li pa vle, e mwen menm e granmoun mwen ye, m ap mete fanm nan tay mwen, pou m wè sa k ap pase. Nan konsa Philippe ap mal pou l jwenn fanm. Papa l pa rele, papa l pa rele anyen nan bagay sa, papa l pa di anyen menm. Non, papa pa rele, papa pa rele non. Sa vle di papa, m te di pale avèk papa la pou l voye yon ti monnen mwen la pou m te fè yon soti. Men daprè kou tout bagay yo fin òganize, m pa konn kisa papa ap fè. Ok, ok, men e Sofia menm, kouman l ye menm, kouman l ye, kote l pran bal la, kouman ponyèt la menm ye? Li pa twò pli mal non, li kòmanse ap fè ti efò, li kòmanse fè ti mouvman avèk ponyèt la bagay. Ok, ok, men m p ap ka. M konnen aprè de twa jou, ponyèt la ap nòmal. Men m p ap ka rive wè l non, m p ap ka rive wè l non, poutèt m prese, ou konnen pandan ou rele m nan la, m di bwè, kòm ou rele m, m pral gade kisa ki genyen, petèt pou m wè se fi ou ye, m di bwè, fò m rive m wè ki mouvman, ki bagay, kisa ki genyen, poutèt sa m rive la wi. Men m gon bagay la m ap regle la makomè. Prese anpil, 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 anpil la wi. Alò ok mon konpè pa gen pwoblèm non n ap wè. N makomè. M byen kontan wi, ok, nan ok makomè pa. N ap wè wi, men fò n ap fè sa, n ap fè sa pa lontan petèt lè m prè m ap fè w konnen tande pou bon se ou menm lè w prè pou w ka fè m konnen. Aprè de twa jou m ap annik rele w nan telefòn pou èske w konnen yon bon bòkò? Bon m pa konnen. Gade lè m di w sa w wè bagay sa se boul cho l pou gade wè wi bagay la te mèt pase nan ziltik l ap fè w konn tout bagay. GMS Studio es la marca que vino a apoyar a los nuevos talentos dominicanos. Ubicado en la ciudad de Higüey, síguenos en Facebook, Instagram y podrás ser parte de nuestro equipo de trabajo.